De desizyon yè swa. Desizyon ki fèt la, kiyès pou n di mèsi, se Viv Ansanm pou n di mèsi. Paske lè nou menm nou te konn pran lari a, y ap fout nou bal, y ap fout nou gaz. Anben Viv Ansanm met tèt yo ansanm, yo fout Ariel deyò, yo fout chen an deyò. Jodi a, m ap di Viv Ansanm, koulèv la se 7 tèt li genyen. Piga n panse mete Ariel deyò. Kote SDP? Kote PHTK? Kote nèg ki di yo se bandi legal yo? Kote yo? Jodi a nèg yo toujou la y ap konsolide menm gang yo wi. Jodi a gade pou wè PHTK gentan met tèt li avèk SDP. PHTK gentan met tèt li a Fanmi Lavalas pou yo se yo menm k ap vin fè pwopozisyon pou nèg geto. Ti mesye geto yo, yo mete grenn nan mouda yo, yo fon batay. Jodi a m pa wè reprezantan geto a non. M pa wè reprezantan geto a. Yon grenn bagay. Gon sèl batay k ap fèt. Batay k ap fèt la l pa lòt bagay. Batay k ap fèt la, se mete grenn nan mouda nou pou n derasinen gwoup gang sa a ki te ap konsolide pouvwa Ariel Henry a. Jodi a se yon batay bwa kale. Depi se moun nou konnen ki t ap bay zam pou Ariel Henry, bwa kale. Tout moun ki t ap konsolide pouvwa Ariel Henry a, Rosemila Petit Frè, André Michel, Majorie Michel, Nenel Cassy, tout se vòlè yo ye, tout se gang yo ye. Jodi a se yo menm ki gentan al kouri al chita avèk caricom. Men m pa wè non, kòm se Babekyou yo sible, m pa wè Babekyou sou tab la non. Èske w panse aprè demisyon Ariel Henry, peyi a kapab repran souf li, moun ki te deyò lakay yo kapab retounen? Jodi a tout nèg geto, Viv Ansanm met tèt yo ansanm, ke n gon garanti, tout geto yo kòmanse ap netwaye la, pou yo fè tout moun tounen lakay yo. Kafou Fèy gon pakèt moun ki gentan kòmanse tounen lakay yo. E gen anpil geto ki fè menm apèl la tou pou tout moun retounen nan geto kote yo te sòti, sispann dòmi sou plas piblik. Jodi a, ilèvrè ke nèg yo te gen zam nan men yo, yo t ap teworize frè yo, moun ki sanble yo. Jodi a, tout pran konsyans, yo di batay la se an favè pèp pou l ale, e yo pran menm zam ke nèg yo te ba yo a, yo vire l sou menm gang ki te ba yo zam nan. Jodi a, m ap mande Viv Ansanm. Nou gon grenn krediblite devan je pèp la. Paske ti pèp la t ap pran gaz nan lari a, t ap pran bal nan lari a. Bal cho. Kou nou pran lari a, lapolis ba nou bal, li ba nou gaz. Jodi a, kou nou menm Viv Ansanm, nou met tèt nou ansanm, nou di n ap fout tchanpan deyò, nou mete l deyò. La! On moun ou te di se pòtpawòl gang mwen ye. Kòm se sa Theriel Thelus di. Yo te di sa yo di, ti pèp la te konn pran lari chak jou. Yo pa t ka met Ariel deyò. Men jodi a, kou Viv Ansanm met grenn nan mouda yo, yo mete Ariel deyò. Yo di Viv Ansanm, li di yon bagay, yo di y ap fè yon bagay, yo fè l. Men jodi a, Viv Ansanm, pèp la kwè nan nou. Viv Ansanm, pèp la kwè nan nou. Jodi a, n ap ret tann André Michel, n ap ret tann Majorie Michel, n ap ret tann Supplice Beauzile, n ap ret tann Nenel Cassy, tout moun ki t ap konsolide pouvwa Ariel yo, n ap ret tann yo. Se Viv Ansanm. E pèp la ap akonpanye Viv Ansanm pou n mache chache kay yo. Pèp la ap akonpanye Viv Ansanm pou n mache pran yo. Paske nou di demen si Bondye vle, tout peyi a nèt ap kanpe an manifestasyon, Guy Philippe ap la, Viv Ansanm ap la, tout pèp la ap la. Paske jodi a, èske nou wè Moïse Jean Charles nan rankont lan? Èske nou wè l? Moïse Jean Charles pran gaz menm jan avè m. Nèg yo pran gaz menm jan avè m. Guy Philippe manke asasine Laboul 11. Jodi a, Jerry Tadje pa ka reprezante geto yo. Nou wè tout bagay la. Jodi a Fanmi Lavalas pa ka reprezante geto yo. Paske Aristide la, li milyonè. Li pa janm di anyen pou sa k ap pase a. Men li te toujou prè pou l al negosye avèk blan an pou nou. Jodi a n ap di tout moun k al negosye avèk blan yo, se bagay pa yo y ap regle. Paske pèp la menm poko pran desizyon l. Blan p ap vin fè chwa pou nou. Se nou menm Ayisyen k ap di men moun nou vle. Apati de demen, peyi ap leve an brann pou n di wi, nou vle Guy Philippe. Wi, men kiyès nou vle? Jodi a, Viv Ansanm. M ap toujou di Viv Ansanm. Viv Ansanm, nou te di n ap fè yon bagay, nou fè l. Nou te di n ap met chanpon deyò, nou mete l deyò. Jodi a, fòk pèp la bat bwavo pou travay sa a Viv Ansanm fè a. Men nou menm tou Viv Ansanm, fò n sonje moun ki te konn pot zam ba nou an, fò n mache pran yo tou wi. Moun ki te konn voye zam nan geto yo, fò n mache pran yo, SDP an jeneral, fò n mache pran yo. Jodi a Fanmi Lavalas ki mete nou nan sa n ye la, se li k al negosye sou do nou. Tandiske n pa t janm wè Fanmi Lavalas, se nan pouvwa yo te ye yo t ap souse. Se nan Ariel yo te ye. Tout moun ki te nan Ariel yo, yo pral pran bwa kale. Depi se moun ki te nan Ariel, tout pral pran bwa kale. Tout moun ki te nan Ariel yo pral pran bwa kale. Tout sa te nan Ariel yo pral pran bwa kale. Tout sa te nan Ariel yo pral pran bwa kale. Operasyon dechouke tout gang ki t ap konsolide pouvwa Ariel Henry yo. Paske jodi a, pèp la vle viv. Jodi a, nou menm pèp ayisyen nou vle viv ansanm. Pou n viv ansanm nan fò n mete tout gang deyò. Gang sa yo, se gang a vès yo. Gang SDP, gang PHTK, gang nou konnen jodi a la ki enpoze nou viv. Jodi a, pèp la pran desten l an men, pèp la di men moun li vle, moun li vle a, se li k ap la. Paske desizyon pèp la poko fèt. Demen si Bondye vle w ap wè, apati de demen si Bondye vle, tout peyi a ap leve an manifestasyon. Guy Philippe, mwen fè yon nouvèl bay Guy Philippe. Si w vle pran tèt peyi a, mete pye w atè. Si w vle pran tèt peyi a, Demen si Bondye vle pèp la ap ret tann nou mete pye w atè a. Paske batay ki gen la a, se pa yon kado l pral ye, se mete pye nou atè a pou nou avanse, pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Se pa retire pye pa w, mete pye pa m. Ou p ap janm wè Arab al konsolide yon pouvwa ki pa an favè pèp la. Paske si m al nan yon pouvwa, m wè ke geto yo ke n t ap batay pou li a, katye popilè yo, pèp ayisyen an jeneral, nou t ap batay pou li a, dyaspora ayisyèn pa ka benefisye de sa pouvwa pral vin fè pou nou an, m p ap ladan l. Paske mwen menm, e pa bagay, m p ap chache moso gato, m p ap chache moso pen, paske tout sa gouvènman Ariel Henry te fè pou m te negosye avè yo, m pa t chwazi negosye. M te rete bò kote popilasyon an. Se poutèt sa tou kèlkeswa pouvwa k ap vin la, si l pa an favè pèp la, Si l pa ale an favè popilasyon an, mwen p ap ladan l. Se poutèt sa m mande chak grenn Ayisyen konsekan. Demen si Bondye vle, foule beton an. Apati de 8 è, tout moun ap pran lari a jiskaske n rive nan primati, nan palè nasyonal. Nou enstale moun pa nou an, nou enstale yon moun nan palè, yon moun nan primati pou n avanse avèk bak peyi a. Caricom di l pa bezwen moun ki kondane deja non Arab la. Caricom pou tèt pa l, se pederas yo ye. Se pa anyen yo vin regle nan peyi a, se kidnapè yo ye, se gang yo ye, se yo t mete sat la. Apati de demen, n ap chache yon reprezantan caricom nan peyi a, nou p ap jwenn li. Apati de demen, n ap chache yon reprezantan BINUH, nou p ap jwenn li. Apati de demen, n ap chache yon reprezantan anbasad amerikèn, nou p ap jwenn li. Paske batay ki pral fèt la, se batay gangsterizasyon ke n ap retire sistèm gang sa anndan peyi a, ki se sistèm Ariel Henry a. Paske jodi a, se sistèm anbasad yo ki mete Ariel Henry gangsterize peyi a. Se anbasad yo menm ki fè tout jonksyon avèk gang. Jodi a la, ou wè nèg yo, nèg yo tèlman wè pèp la sanble yo, yo met tèt yo ansanm, yo rele viv ansanm. Anben pèp la pran yo a de bwa. Pèp la ap akonpanye viv ansanm pou l fè rès travay la. Paske mwen menm, m pran ase de gaz nan lari a, m pa t ka met Ariel deyò. Jodi a, si viv ansanm mete l deyò, fò m di bravo. Jodi a, ti pèp la te konn mouri avèk gaz, avèk bal nan lari a. Yo pa t ka met Ariel Henry deyò. M konnen yo pral pran sa, fè tiktok avè l. M konnen yo pral pran sa pou yo fè machanday politik yo. Men fò m gen kran pou m di wi se Babekyou. Se nèg Viv Ansanm yo ki mete tchanpan sa deyò. Jodi a pou n bat bwavo pou yo. Menm jan yo mete tchanpan an deyò, tèt koulèv la, yo koupe tèt koulèv la, anben nou pral koupe rès 6 tèt koulèv la. Men fò n akonpanye nèg yo tou. N ap akonpanye nèg yo pou nou mete tout gang yo deyò. Koupe tèt yo jan sa dwe fèt la, paske peyi a bezwen yon vi ladan l. Peyi a bezwen stabilite, nou bezwen gen eleksyon pou referandòm fèt, nou bezwen eleksyon fèt pou gen senatè, pou gen depite, pou gen majistra, pou gen tout pòs anndan peyi a, epi pou peyi a mache vè lavan. Pa gen pakou paske se dechouke nou pral dechouke gang. Lè w pral dechouke gang, lè w pral dechouke gang pa gen pakou. Pa gen pakou. Pa gen pakou. Se tout moun ki te konn konsolide gang Ariel Henry nap mache pran. Arab ap fè manifestasyon. Arab ap fè kèk manifestasyon. Pa gen pakou. Direksyon nou se palè nasyonal tèt dwat. Direksyon nou se palè nasyonal se primati e se chache tout gang ki nan bwat leta yo ki di tèt yo chèf. Pa bliye. M ap mande, m ap mande ULCC, m ap mande ULCC pou l ankete sou tout biwo leta yo. M ap mande siperyè dè kont pou yo ankete sou tout bwat leta yo. Pase bwat leta yo, nou konnen aktyèlman la, bwat leta yo, se lajan k ap bwote al sere. E se sou tout pral pran bwa kale. Tout pral pran bwa kale. Tout pral pran bwa kale. Operasyon dechouke yo. Arab, Arab, Palè nasyonal se palè a, ou panse l ap fasil pou nou pran palè a? Palè nasyonal se pou pèp la li ye. Li pa pou IRGPN. Li pa pou Core Group. Li pa pou BINUH. Li pa pou anbasad yo. Palè nasyonal se pou pèp la li ye. Pèp la deside. Pèp la ap antre, pèp la ap mete moun li vle. Arab, Arab, ou remake caricom mete lidè la deyò la wi. Nan negosyasyon yo. Ey, apati de pita la, apati de pita, batay la deklannche. Demen si Bondye vle se sa nèt. Apati de pita, nou pral wè kisa t rele pèp ayisyen ka viv ansanm. Nou met tèt nou ansanm pou nou mete tout tchanpan deyò. Menm jan nou mete tèt, nou mete tchanpan yo rele Ariel la deyò, nou pral mete tout rès yo deyò. E jan n ap mete yo deyò a, n ap mete yo deyò e nou pral prepare yon prizon. E pa sa penitansye ke yo te fè a ki rele lanfè, ki son simityè li ye. Nou pral kreye yon prizon pou tout gang sa yo ale. E n ap mande! Tout ansyen prizonye yo, tout ansyen prizonye yo, pou yo kòmanse kreye yon prizon pou gang sa te mete yo dèyè bawo yo, pou n al foure yo dèyè bawo nou menm. Paske nou menm nou te yo te voye nou nan lanfè, nan simityè. Nou menm nou pral kreye yon prizon pou tout gang ki t ap konsolide pouvwa Ariel Henry yo. Tout gang ki t ap teworize popilasyon an, nou pral kreye yon prizon pou yo. Kounya la ou menm ou pral se Guy Philippe, Guy Philippe e nou vle kòm prezidan peyi a. Pèp ayisyen an se li l vle, se kote pèp la ye. Si pèp la di l pa vle Guy Philippe, m pa nan Guy Philippe. Men pèp la de nos jours la l di l e Guy Philippe li vle, m nan Guy Philippe. Sa pèp la vle a e li m vle.